gen yon relijyon ki pran yon fanm li fè l Dye. Manman Bondye. Mwen salye ou Mari, ou sen, ou se manman Bondye. Li beni w pase tout fi e l beni Jezi pitit ou fè a. Lè w tande bagay la w repete radòt la san w pa konnen epi w vin lèd. Mwen salye w Mari ou sen ou se manman Bondye. A Ou se manman Bondye ou sen. Sa vle di Bondye se pitit Mari. E yo kontinye. Si yo te ret la ou te ka devine. Men yo eklere w pi lwen, yo di w, Li beni w pase tout fi, e l beni Jezi, pitit ou fè a. Sa vle di, daprè moun sa yo, Jezi ak Bondye se de frè. E manman yo rele Mari. Men Bondye fèt anvan, apre sa l beni Jezi. Si n al di yo sa, y ap move. Paske se lè sa a y ap wè se yon tenten yo di a. Men di tenten sou latè pa gen pwoblèm. Se lè w rekonèt tenten an gen yon pwoblèm. M gen dwa di nenpòt betiz m vle la, pa gen pwoblèm. Men se lè lespri w wè se yon tenten, a, lè sa a gen yon pwoblèm. Mwen salye w Mari. Mari, ou sen. M pa bezwen di tout tenten yo. Ou sen. Ou se manman Bondye. M tande bagay la anpil fwa m pa konprann. M di men sa charabya sa vle di? Mwen salye w Mari paske w sen. Ou se manman Bondye. Bon, lè yo di bagay la an franse a, l pi kòrèk wi. Se lè yo di l an kreyòl la bagay la anraje nèt. Salye w Mari, ou sen, ou se manman Bondye. Manman Bondye. Bondye beni w pase tout fi. E l beni w, beni pitit ou fè a. E l beni Jezi, pitit ou fè a. E l beni Jezi, pitit ou fè a. Tan pou l pa ta twa, yo ta pito pran nenpòt fanm yo jwenn, yo fè yon manman pou Bondye. Dans la religion se sa. E tout Bib la montre nou ke Jezi se yon medyatè. Men genyen yon sou medyatè. Yon medyatè k plase avan Jezi, m pa konn si se medyatè siperyè a oubyen enferyè a, fò n pale avè Mari, pou Mari pale a Jezi, pou Jezi pale a Bondye, n ap gentan mouri. Hein? Ou angaje, fò w rele manman Mari. A tout akolit li yo, a tout penda parèy li yo. Pou rele Vyèj de gras, Vyèj Altagras, lè w bliye yo, ou gen dwa di Sen Denden, Sen Tiwon, nenpòt sa w jwenn. Ou rele Vyèj Ti Melis, Vyèj de gras. Kounye a, pou yo ede w jwenn ak manman Mari. Lè w fin jwenn manman Mari pou w sipliye l, pou w sipliye l, manman Mari menm al pale a Jezi. Pandansetan, sa k ap pase w? Bon moun ki gen yon doulè k ap fè w mal, e nan bagay sa w tonbe, w ap depale wi. Ou ka rele manman, ou ka rele manman Mari papa wi. Ou ka di manman Mari papa souple. Epi se pa yon blag m ap bay paske gen moun ki di Jezi papa m souple. Alò, yo kreye des dieux dans le monde pa groupe de 3, groupe de 7. E genyen de peyi menm yo pale de vague de Dieu. Nan yon vague de Dieu ou pa ka konte konbyen k genyen. Les Haïtiens adoraient toutes sortes de choses. Le soleil, la lune, les étoiles, les sources d'eau. Pou n ale pi lwen, Ayisyen adore yon papiyon. Si w antre kay yon Ayisyen, pa touye papiyon. Ravèt li mèt ap manje bò bouch li, kite l ak afè l. Wi. Gen de Ayisyen, ou antre lakay li, ou touye yon ravèt, l ap fè w pwosè.